sa. Bonjou YouTube, bonjou entènot nou yo ki toujou branche ansanm avèk nou sou chanèl Kanal Pam TV. Jodi an nou pral montre nou kòman nou kapab ranje telefòn, rezoud tout tip de pwoblèm yon telefòn genyen. Pa egzanp, an premye pwen pou yon telefòn w ap bezwen ekipman sa yo. Ekipman sa a, li rele stasyon de repriz. Sa vle di stasyon de repriz se avèk li pou retire yon sòt de pyès e pou chofe, pou kapab chofe ekran telefòn nan, pou kapab demoute kenpòt telefòn. Ok, m panse nan videyo k pral vini yo, pandan ke n ap ranje telefòn, n ap itilize yo, n ap wè tout bagay sa yo. Nou gen sa a, li menm ki se yon, pa egzanp, ki se yon sous de kouran, ou konprann? Men yo rele isit la la fonte alimentação, sa vle di, pa egzanp, sous de kouran sa a li menm li la pou teste telefòn, si ekran telefòn nan li pa limen, si plak andedan telefòn nan li gate, lòt ti pyès anndan telefòn yo tou nan plak la ki se bobin, ki se lòt yon sòt de bagay, sa vle di, e alèd de sa ou kapab kontwole ki pwoblèm telefòn nan genyen pou kapab rezoud pwoblèm telefòn nan, pou ka ranje telefòn nan. Ok. Aprè sa, w ap bezwen sa ki se yon ben elektwonik, kote lè telefòn nan mouye, si telefòn nan se nan dlo li tonbe, ou bezwen retire dlo a nan telefòn nan, epi w ap mete l nan sa a, ou konprann, ou pral kontwole tan de tanperati ke l ap bezwen, mete alkòl, mete lòt sa w ap bezwen, epi mete plak telefòn nan, jis pou kapab lave telefòn nan, pou retire dlo nan telefòn nan. Sa vle di, ekipman sa a se pou sa ke li la. Apre sa, w ap bezwen sa ki se yon loup, pou lè ti pyès telefòn yo tou piti pou kapab wè ti pyès yo byen pou kapab retire yo. Ou gen sa yo se kòl pou ap kole ekran telefòn yo lè w retire yo avèk kèk lòt pyès ki anndan yo. Ou gen sa se yon braslè anti-estatik pou mete nan ponyèt ou pandan w ap ranje telefòn. Epi, w ap bezwen tout sa yo la. Sa a se yon kit kle pou kapab ouvri telefòn. Tout tip de telefòn. Malgre gen ekipman nou manke la a, men m kwè apre kèlke semèn, n ap gen tout ekipman sa yo la. Fòk mwen di nou, nou gen plis ke de 2 zan depi n ap fè travay sa a. Sitou lè swa lè nou sot travay oubyen le wikenn, se travay sa ke nou fè, ranje telefòn. Konprann? Nou gen sa a tou ki se yon miltimèt, men tou nou rele l testè. E avèk li ou kapab kontwole batri telefòn nan, kontwole ekran telefòn nan. Ou konprann? Sa vle di chak sa yo, yo jwe yon wòl, eskiz, nan travay telefòn nan ke w ap fè. Ou konprann? Pou gen yon biwo pou ranje telefòn, fòk ou gen tout sa yo ladan. Gen plis toujou w ap bezwen. Ou konprann? Pou gen yon biwo telefòn. Ou gen sa ki se yon fè de soudi, ou konprann? Sa a, se yon fè ki pou kapab soudi pyès oubyen desoudi pyès. M panse sa tou, anpil moun Ayiti konnen l. Ou konprann? Non sèlman de Ayiti, anpil moun konnen l, sitou lè moun yo ap ranje radyo oubyen lè y ap ranje lòt de bagay, e avèk li yo soude ten. Sa yo rele ten pou ranje telefòn. Ok. Ebyen, kòm nou deja prezante nou tout ekipman pou nou ranje yon telefòn, nou gen sa, se alkòl. Alkòl sa rele izopropolis. Izopropo, kote non l ankò? Te m wè li. Wi, sa, alkòl sa rele izopropilix. Sa vle di, e alkòl sa ou kapab netwaye telefòn. Sa vle di ou pa ka netwaye avèk kenpòt pyès telefòn yo, ou pa kapab netwaye yo avèk kenpòt lòt alkòl. Men alkòl sa espesyalman, se pou sa ke li la. Ou konprann, pou fè netwayaj sa. W ap jwenn pat sa, se avèk li ou kapab mete nan pyès telefòn yo pou ka chofe li pou yo sòti, pou pyès telefòn nan sòti. Ou konprann? W ap jwenn tout ti sa yo, sa vle di yo tout enpòtan. Ou konprann? Ankò, w ap jwenn pat sa ankò, li menm, e se li menm pou mete nan, pa egzanp, nan koneksyon telefòn nan, kote telefòn nan, lè l pa kapab chaje, pou kapab retire koneksyon an pou mete yon lòt koneksyon. Ok, men pou fè li, se avèk ekipman sa w ap fè l. Konprann? Se avèk ekipman sa w ap fè li, ki se yon stasyon de repriz li ye. E mwen montre nou tout ekipman ke w ap bezwen pou ranje yon telefòn. Mwen pral fè yon ti travay nan yon telefòn la ki tou senp. Konprann? Sof ke m pa konn si l ap reyisi, paske m gen telefòn sa, yon kliyan pote mwen pou m ranje pou li. Pwoblèm telefòn nan genyen, li gen pwoblèm ekran, sa vle di li pa kapab limen. Ok, m pral fè yon ti travay ladann pou m wè si l ap reyisi, paske gen plizyè fason ou kapab rezoud pwoblèm yon ekran yon telefòn, souti pou touch yo, lè yo pa limen. Premye fason an, eskize mwen, premye fason ou kapab fè pou ranje ekran telefòn nan, lè l pa limen, eskize, li gen, si tele ekran telefòn nan li pa limen, pwoblèm ki genyen, li kapab, se nan, pa egzanp, nan koneksyon pou chaje batri telefòn nan li ye. Men, si ke ou konekte l, ou wè l ap chaje batri telefòn nan, li pa nan batri an, ou konprann? Ankò tou, nou kapab teste nan, pa egzanp, nan fon sa, e nan ekipman sa, si l ap mache, li pa kanpe, telefòn nan pa kanpe, ok, se pa pwoblèm sa ke li genyen. Men, lè ou gen yon telefòn, sitou pou ou menm, avan ke w al bay bòs ranje telefòn nan, kote yo pral mande w de 3 400 dola pou li, pou yo ranje li, e pwoblèm nan gen dwa tou senp, ekran telefòn nan, ok, li pa limen, li pa fonksyone. Telefòn nan gen dwa se yon pwoblèm li genyen, li tonbe nan men w, oubyen li tonbe nan men yon timoun ou. Si se tonbe li tonbe, men sa w ap fè an premyeman. W ap gade ekran telefòn nan si li pa make. Pa egzanp, si ekran telefòn nan pa make. Dèfwa, ekran telefòn nan gen dwa tonbe, touch lan kraze, l make, men telefòn nan toujou ap fonksyone. Men tou, gen de fason, e display lan ki anndan touch lan gen dwa tonbe, li fele, li make, li pa fonksyone. Konprann? Ebyen pou fè, ebyen sa ke ou pral fè, pou wè si e pa ti pwoblèm sa yo li genyen avan ke ou bay yon bòs li. M pral avèk ou, nou wè dèyè telefòn nan. Ok, m ap ouvri dèyè telefòn nan. Eskize mwen. Mwen ouvri dèyè telefòn nan. Ok. Mwen retire, m ap retire batri an. Batri telefòn nan. Ok. Epi m ap mete braslè a nan ponyèt mwen. Sa vle di braslè sa a, lè w mete l nan ponyèt ou, li enpeche kò ou, tanperati kò ou kapab gate telefòn moun nan. Paske si ou pa gen braslè sa a nan ponyèt ou, ou konprann? E gen yon lòt ankò, si ou pa gen sa ou ka itilize. Pandan ke w ap demonte telefòn moun nan, e tanperati kò ou kapab pèmèt li gen sòt de ti pyès nan plak ki anndan telefòn nan ki vin pa fonksyone ankò. E sa k fè, lè yon moun ap ranje telefòn, fòk li fè anpil atansyon. Telefòn nan gen dwa bon, epi ou bay moun nan ranje pou li, li pa gen sòt de bagay sa yo nan, li pa itilize braslè sa a, ou konprann? Sa pèmèt fè ti, gen kèk ti pyès nan telefòn nan ki vin ale, ki vin pa ka fonksyone ankò, enben se koz sa k fè l pa fonksyone. Se pou sa yo vann braslè sa yo. Ok. Kisa w pral fè? Nou retire batri telefòn nan, men ni, nou wè la kat memwa, nou wè sim nan, tou sa. Ok. Pwoblèm nan ki kote l toujou ye? Pwoblèm nan se, ou dwe wè, la koneksyon touch telefòn nan, se la li ye. Se la li ye. Ou konprann? Enben, kisa w ap fè? W ap retire, w ap bay ti plak sa a. Tou piti, pa ale fò ansanm avèk li pou l pa kase, w ap retire ti plak sa a tou piti. Pa egzanp, retire ti plak sa a tou piti. Ok, retire ti plak sa a, ou mete l atè, epi li gen yon bagay, ok. Kounye a, ou retire, ou wè li? Gade sa byen. Sa vle di, ou leve sa a tou piti, ou wè li? Ou leve sa a tou piti. Ou leve li. Poukisa ou leve li? Li gen dwa, li te, telefòn nan tonbe, sa a dekonekte, ekran an pa fonksyone. Oubyen tou, li gen dwa pran kras, li tonbe, li pa fonksyone. Kisa nou pral fè? Sa vle di, mwen pral netwaye li. Konprann? Mwen pral netwaye l. avèk anpil alkòl. Nou pral netwaye li avèk alkòl. Men se alkòl izopwopilik. Panse nan lòt videyo k ap vini yo, n ap montre w tout ti pyès ki genyen nan yon telefòn ki kapab pèmèt li ba l pwoblèm. Ou konprann? E de la, ou menm ki vle jere pòch ou jis pou pa al nan bay moun ap fè pil kòb sou ou nan mache telefòn, sitou pou ou menm ki an Ayiti. Konprann? Abòne avèk chanèl lan. Apati de jodi an, ou pral kòmanse jere pòch ou. N ap ede w jere pòch ou. Konprann? N ap kite li frèt. N ap ede w jere pòch ou. Ba nou love lan. Pataje videyo yo. Kòmante. Pou w kapab genyen tout pwochèn videyo ki pral vini yo. Sa vle di, de la w ap kapab ranje, gen anpil ti pwoblèm nan telefòn ou, w ap kapab ranje. Ou p ap ka ranje tout pwoblèm yon telefòn, men w ap ka ranje tout, yon sòt de ti pwoblèm nan telefòn ou, w ap ka ranje jis pou pa al nan fè bòs pral fè pil kòb sou ou. Ok, la a m ap rekonekte l. Nou wè li, men fò w konekte l avèk anpil pridans pou l pa kraze. Ok, la a mwen rekonekte li, nou wè l. Nou wè li, mwen rekonekte l. Ok. E ti plak ki, mwen pral eseye pou m wè, anvan m met ti plak la sou li, pou m wè si se li, si l ap fonksyone. Bon, ok, bon m tou met ti plak la sou li, si l pa fonksyone tou, m ap tou kite l pou m ranje l. Konprann? Si m al eseye limen l, ekran an pa limen, ekran an, li pral mande pou m chanje li nèt. Konprann? Pou m chanje li, pou m achte yon lòt ekran pou m met ladan l. Lè sa a, konprann, mèt telefòn nan gen dwa depanse plis kòb, paske ekran an se achte m pral reyachte l. Ok, m ap mete batri an. Mete batri an sou li. M pral limen li pou m wè èske se pa t sa li te sa oubyen se pa t dekonekte li te dekonekte. Paske lè mwen leve li, mwen te wè l te prèske dekonekte. Konprann? M gen enpresyon e sa k te fè ekran an pa t limen. Ann gade la. Ok. Nou wè la, a vle di ekran an vin limen kounye a la. Touch lan limen. Nou pral wè èske display lan, èske li pral fonksyone. Ok, se yon Samsung J5 li ye, nou pral swiv. M panse l ap fonksyone kanmenm. Ok, sa vle di l ap fonksyone wi, ok, kòd, eskize mwen, m pa p wè kòd telefòn moun yo. Sa se, ok, men ni, telefòn nan ap fonksyone nòmalman. Konprann? Nòmalman, l ap fonksyone. Konprann? Ap wè. Ap wè tout lèt yo. Fò nou eseye pou nou wè èske tout lèt yo fonksyone. Konprann? Nou wè tout lèt yo fonksyone. Konprann? Nou prale nan kamera. Ok, men tout fonksyone. Nòmalman, tout bagay fonksyone nan telefòn nan. Sa vle di nou wè, ti pwoblèm sa a sèlman telefòn nan gen dwa ap genyen, ou kapab al peye yon bann lajan ak yon bòs. E lè bòs la rive, li sèlman retire l, leve li, netwaye li, li konekte li, epi kòb la fèt. Sa vle di, li fè kòb lan sou ou. Ebyen, ou menm ki renmen travay sa ke n ap fè a, nou di w mèsi dèske w toujou ansanm avèk nou tou. Pa bliye abòne, ba nou love lan, ou konprann? E pataje videyo yo pou yon lòt frè w, yon lòt sè w, kouzen w, kouzin ou kapab jere pòch yo. Pase m ap swiv byen e an Ayiti, menm si yon kont Google pou yon moun enstale pou ou, li mande w yon bann lajan. Ok, wè la, ok, telefòn nan fonksyone deja. Sa vle di la, m gen dwa rele demen si Dye ve, m rele kliyan an, m di bon, ok, telefòn nan ranje, vin pran telefòn ou. Konprann? Epi de la, m kapab touche kòb mwen. Men sa ka rive m pa touche anpil kòb. Konprann? M ka touche yon veti, m ka touche yon ti kòb pou ti tan m pèdi a sèlman. Oubyen tou m gen dwa fè l gratis. Apre sa, moun nan gen dwa chèche kliyan pou mwen. Konprann? Men, mwen montre nou kòman telefòn nan gentan fonksyone nòmalman. Konprann? Telefòn nan fonksyone nòmalman, sèke se ti pwoblèm sa ke li te genyen. Ebyen, mèsi a tout entènot nou yo ki t ap swiv nou. Pataje videyo an, ba nou love lan, abòne ansanm avèk chanèl lan. Konprann? Abòne avèk nou. Jis pou kapab genyen tout pwochèn videyo ki pral vini yo. Ok, mèsi, mèsi dèske w te ansanm avèk nou sou chanèl Kanal Pam TV.